Hey! Kòman ou ye? Mèsi paske w ap gade videyo sa. E mèsi paske ou abòne a chèn mwen an. Mwen kontan ansanm avèk ou jodi a ankò pou nou fè yon ti pale. Rezon ki fè mwen ap fè videyo sa, se pou nou kapab pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Malerezman, li pa pwale nan menm sans avèk chèn nan. Ok, chèn nan li menm se yon chèn ke mwen te kreye pou mwen pale de teknoloji. Men videyo sa, oubyen sijè sa mwen pwal debat la, oubyen m pwal prezante avè nou an, se yon refleksyon ke mwen fè sou yon tèm ki pa teknolojik, men ki daktyalite e ki boulvèse mond lan anpil. Avan tou, m ap di nou, si w potko abòne, al abòne. Klike sou pous lan, pous anlè a, si w renmen videyo a. E kite yon kòmantè tou pou di m kisa w panse. Epi, aktive klòch notifikasyon an, mete li sou tout, pou ke depi m lage yon videyo pou kapab tou jwenn li. Sijè m pral fon ti refleksyon sou li an se kowonaviris la. E m ap prale nan sans pou m di kòman, daprè mwen menm, gouvènman mond lan, pou m pi presize, gouvènman peyi ki nan mond lan, kòman yo mal jere kowonaviris lan ki fè ke li vin yon kawo planetè. Ankò yon fwa m ap di ou, sa se refleksyon pa m. Ou kapab di m kisa w panse nan kòmantè yo. Yonn nan rezon, daprè mwen menm, ki fè kowonaviris lan vin yon kawo planetè, li vin enkontwolab, se paske depi desanm, yo deklare ke yo jwenn yon viris. Se vre Lachin vin mete plis de yon mwa avan ke li resi ofisyalize nouvèl sa. E lè yo vin resi ofisyalize nouvèl lan, viris lan gentan echape. Li vin, gouvènman yo gentan pèdi kontwòl viris lan, espesyalman gouvènman chinwa a. Men mwen pa prale pou mwen pale mal de gouvènman chinwa a, men sitou wè avèk nou ke kòman lòt gouvènman peyi yo, Etazini, Frans, peyi an Ewòp yo e lòt peyi an Amerik yo, e menm an Azi yo, ki erè ke, daprè mwen menm, yo fè? Erè, premye erè lan se le fè ke imedyatman viris lan vin ofisyalize, oubyen gouvènman chinwa fin ofisyalize rekonesans ke gon viris, yon nouvo viris ki ap fè dega, ki ap tiye moun, enben, gen anpil gouvènman ki te tou mete avyon, tou prepare avyon pou yo rapatriye sitwayen yo. Daprè mwen menm, se te yon movèz desizyon. Poukisa? Si sitwayen an te genyen 2 zan, 1 an, 2 zan, 3 zan e menm petèt 15, 6, 15 zan ap viv nan peyi an, se ke se yon moun ki gentan etabli. Donk, li te kapab konsidere kòm sitwayen peyi a. Men, èske genyen, èske lè yo te rapatriye yo an, se te pou yo te anpeche yo pran kowonaviris lan? E menm si yo te rapatriye yo pou anpeche ke yo pran kowonaviris lan, èske yo te konnen si yo pa t enfekte? Daprè mwen menm, le fè ke tout gouvènman kouri rapatriye sitwayen yo ki te Wuhan espesyalman, nan vil kote viris lan te fenk te dekouvri an, ebyen yo ramne moun ki te asentomatik, ni moun ki petèt viris lan potko deklare sou yo, yo ramne yo lakay. E donk, piske nan rapatriman sitwayen peyi yo, yo pran, daprè mwen menm, ni sa ki te gen kowonaviris, ni sa ki pa t gen kowonaviris, ebyen sa fè ke Moun ki vini nan peyi yo, yo vini paf, majorite nan yo vini tou enfekte. Paske se te yon bagay tèt cho, tout moun ap rapatriye moun, sitwayen peyi yo, donk fè ke chak peyi nan rapatriye, rapatriye, yo rantre viris lan lakay yo. Mentnan, daprè mwen menm, kisa ki te dwe fèt? Mwen panse ke chak gouvènman te dwe tou pran kontwòl sitwayen yo ki Wuhan yo e ramase de nan peyi pa yo èd tout fason ke yo te kapab, ke se swa èd psikolojik, medikal, e materyèl, komèsyal, eksetera. Epi, fè moun sa yo rete an Chin, Wuhan, pli presizeman, fè yo fèmen kò yo, e de konsè avèk gouvènman chinwa a, fè èd alimantè, èd medikal rive jwenn yo. Lè konsa, moun yo t ap rete nan peyi an, Lachin t ap degaje l pou l gen kontwòl viris lan, e de konsè avèk lòt nasyon ki antoure l yo oubyen lòt nasyon ki enplike nan batay kont kowonaviris lan, ebyen, yo t ap chèche yon mwayen pou yo jwenn yon vaksen. Men, mwen menm premye gwo erè ke m twouve ke gouvènman yo fè, se te rapatriye sitwayen yo. Èske w dakò avè m? Si w pa dakò avè m, lage, kite sa nan kòmantè la. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa avèk anpil atansyon e enterè. A la pwochèn!